Jovenel Moïse, yo toujou met nan tèt yo ke yo ka asasinen moun sa. Anben jodi a, se nan memwa ansyen prezidan an nou pran lari a nou menm, baz Arab la pran lari a pou nou akonpanye zonbi prezidan an ki nan lari, men l devan lakay li, zonbi prezidan an devan lakay li la maten an, anben l pran lari a e pa pou lòt bagay li pran lari a, pou l chache tout moun ki tiye l yo. Zonbi a se chache l ap chache, e chache l ap mache chache tout moun ki tiye l yo, pou yo al rann tèt yo nan prizon, pou y al rann tèt yo de krim eskwokri sa ke yo te rive fè jou ki te 7 jiyè 2021 an. Anben nou menm nou salye laprès, espesyalman medya an liy yo, k ap fè yon bon travay depi jou prezidan an mouri, k ap vann imaj jistis la, k ap mande pou prezidan jwenn jistis. Anben jodi a nou menm, nou kontan pou nou prezan, pou nou pran lari a jou k ap premye fevriye, paske premye fevriye a kisa l ap ye? Se prezidan an menm k ap kòmanse, k ap fè 7 jou deyò. Anben zonbi a fon parèt maten an la, li fon parèt maten an la, li pa parèt pou lòt bagay, se jistis l ap mande pou tèt li, se jistis papa l ap mande ansanm avèk li. Anben zonbi a pran lari, zonbi a nan lari pou l chache jistis. Tout moun ki ta vle bare jistis la, se byen konte mal kalkile, prezidan repiblik la ap chache jistis li pou kont li. Anben nou menm, nou di laprès, kontinye, kontinye ede prezidan an jwenn jistis li sou tout rezo sosyo, sou tout medya an liy yo, n ap di ankò, prezidan an bezwen jistis, se konkou laprès ke l mande, se konkou entènasyonal la, e l salye Kongrè ameriken an ki chwazi vote yon lwa, lwa sa ki gen 90 jou ladan l pou yo bay tout sa k te pase jou ki te lannuit 6 jiyè pou antre 7 jiyè 2021 an. Anben jounen jodi a, nou konnen asasina yon prezidan se pa yon bagay mizafè, se pa yon bagay yon moun leve jodi a ke l chwazi l di l ap vin touye yon prezidan, se yon konplo ki te moute, nou pa konn konbyen tan li te pran pou l moute. Anben jodi a la, nou nan lari, nou nan lari, nou nan lari avèk ansyen prezidan an, zonbi ansyen prezidan an nan lari, pou l mande jistis, kriye jistis! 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 Jistis pou prezidan Jovenel Moïse ke asasen, mèsenè, oligak, kowonpi te antre lakay li, yo te asasinen, men nou devan lakay li, laprès ka filme, laprès ka kontinye monte machin eskalye sa pou nou filme kay ansyen prezidan an, ansyen prezidan an se Jovenel Moïse, nèg yo te rive asasinen nan nwit ki te 7 jiyè pou antre 6 jiyè pou antre 7 jiyè 2021 an. Anben nou menm, nou militan angaje, n ap mande jistis, ayibobo, ayibobo, ayibobo pou prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis li anndan peyi Dayiti. Jodi a la a, nou pran lari a la a. Nou pran lari an pou n voye yon siyal klè. Nou voye yon siyal klè bay oligak kowonpi yo. N ap voye yon siyal klè bay milatwo siwo-libanè yo ki te fè konplo pou te asasinen prezidan Jovenel Moïse. Jodi a, pa gen anyen sou latè k ka enpeche nou batay pou jistis prezidan Jovenel Moïse. Ke sa koute nou lanmò nou, asasina nou, menm jan avèk prezidan Jovenel Moïse, nou pa pè sa. Nou pa pè sa, nou pran lari a, nou pran lari a, ke n mouri, ke nou viv, fòk prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis li. N ap pwofite salye kongrè a, jan kanmarad Arab Marcelin te di. Jodi a nou se Jovenel, nou se Jovenel ki son mouvman, nou pran lari, nou pran lari, nou pran lari jodi a la, se nan mannyè pou nou vin mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Nou vin mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse ki asasinen lakay li, ki te genyen yon kòdon sekirite lakay li, te genyen ISP, ISGPN, KAPTIM, elatriye. Malgre sa, malgre sa, asasen yo rantre, mèsenè yo rantre lakay li, yo asasinen l. Jodi a la, pa gen pèsonn moun n ap pè sou bout tè sa la ki ka enpeche nou mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Jistis! Jistis pou prezidan! Jistis pou prezidan! Jistis! Jistis! Jovenel nan kòf machin nan! Jovenel nan salon an! Jovenel nan kòf la ranje nou! Jovenel nan avyon an, Jovenel nan dòmi la! Jistis! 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 Jovenel nan kòf machin nan! Jovenel nan kòf la! Prezidan nan kòf la! Prezidan anba kòf la! Prezidan anba kabann nan! Vwala, e se pa sa devan rezidans Jovenel Moïse, la nou wè Sid la pa òganize, genyen mesye USGPN yo menm e ki entèdi, ki entèdi e sit-in nan li menm li òganize. Apre batay n ap fè la, nou lage zonbi a deyò, ye! Jojo mache pran yo! Jojo mache pran yo! Jojo mache pran yo! Jojo mache pran yo! Mache pran yo Jojo! Mache pran yo Jojo! Mache pran yo Jojo! Jojo al pran al jwenn chèf ou! Al pran! Mache pran yo, zonbi Jovenel nou lage l! Jodi a nou mache sou yo! Nou mache pran vòlè yo! Asasen kriminèl kowonpi! Ki tiye pèp ayisyen nan krim! Ki met pèp la Sa fè wont, sa fè wont kay prezidan n pa ka kanpe pou n mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Sa fè wont, sou lannwit ki te 7 jiyè pou antre 6 jiyè, lannwit ki te 7 jiyè pou antre 6 jiyè a, nou pa jwenn polisye sa yo sekirite prezidan an, ansyen prezidan Jovenel Moïse. Anben jodi, jounen jodi a, ke nou vini n akonpanye zonbi a ki pran lari, k ap mande jistis pou tèt li, ke nou wè ke kòmandan an pa chwazi kite nou devan an. Anben jistis prezidan Jovenel, pa gen moun k ap ka bare l, pa gen moun k ap ka entimide nou, ke nou kriye jistis! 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 Jistis pou prezidan Jovenel Moïse! Oligak kowonpi mete ak mèsenè politik te rive asasinen nan nwit 7, 6 jiyè pou antre 7 jiyè 2021 an. Jodi a, jodi a, nou lanse batay sa jodi a la. Jodi a nou lanse batay la. Jovenel t ap rele polisye pou te vin ba l bakòp, yo pa vin ba l bakòp. Jovenel rele tout inite nan lapolis la pou te vin ba l bakòp, yo pa vin ba l bakòp. Jounen jodi a, nou menm antank sitwayen angaje, antank sitwayen ki t ap sipòte Jovenel depi avan l te prezidan, nou di non pou sa pa pase. Yo fin asasinen Jovenel, yo vle asasinen chak moun k ap mande jistis pou Jovenel. Jodi a n ap di klè, Jovenel, mache pran yo, kèlkeswa moun ki cho pou pa jwenn jistis ou, jounen an nou vin, jodi a nou vin devan lakay ou, kote yo te asasine w la, nou vin mete zonbi a deyò pou al dèyè jistis ou, paske kèlkeswa moun ki kanpe anfas nou an, zonbi Jojo, ou mèt frape yo, mache pran yo, mache pran yo zonbi Jojo. Jodi a sa fè wont, sa fè wont pou nou ap vin mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse, pou lapolis ap vin mande nou pou nou deplase. Kote lapolis te ye 7 jiyè lè yo t ap asasine Jovenel Moïse? Kote USGPN sa yo te ye? Jodi a nou konnen Ariel Henry, Ariel Henry pwomèt polisye yo l ap mete 15 mil goud sou salè yo pou yo ka asasine nou, pou yo, depi se moun k ap mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse, pou yo asasine nou. Ariel Henry, se byen kontre mal kalkile. Ou al penitansye! Yo mete kò bay lapolis kòb pou yo tire sou nou, pou yo detwi nou, nou menm k ap mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Nou pa pè, nou pa pè sa yo. Nou pa pè Ariel Henry! Ariel Henry, nou pa pè! Pou asasine nou, al lopital jeneral, al bay traka, al jwenn medsen yo, al wè pasyan yo, e voye èd penitansye, al fè amenajman pou Ariel Henry. Se pa kòb pou ap peye pou entimide lajenès k ap mande jistis. Jodi a nou menm nou di nou pa pè e nou p ap janm pè. Depi apati premye fevriye, nou gen 11 sèkèy ki pral pran peyi a, Petyonvil, n ap enstale yo. Chak depatman ap reprezante yon sèkèy. E nou menm, n ap di dyaspora, voye sipò pa l jan l kapab. E n ap voye mèsi a medya an liy yo. Dyaspora k ap fè yon bon travay, k ap sipòte pèp ayisyen an. Menm lè yo konnen n ap viv nan lanfè, n ap di mèsi medya an liy yo. Yeah, nou konnen jodi a prezans nou kay prezidan Jovenel, li di yon pakèt bagay pou nou menm pèp blak, pèp ayisyen atravè lemond. E nou menm n ap di dyaspora, jan n wè n ap atake batay la sou sòl la, yo menm tou fò yo lanse batay pa yo nan entènasyonal la pou moutre blan batay k ap fèt la jodi a, li pa yon batay lokal, se yon batay nasyonal, entènasyonal. Jodi a fò n di nèg yo, 2021 pa 1806, 2021, yon lòt batay li ye. Jovenel Moïse ap trase egzanp lan, Desalin ap kontan pou jistis Jovenel. Jodi a n ap di sa, e sa k fè nou met Jovenel Moïse nan lari pou mache pran yo. N ap di nèg yo sa. Menm lè w wè nèg yo lakay yo, Jovenel nan salon an. Nèg yo sou kabann yo, Jovenel anba kabann nan. Nèg yo nan avyon an, Jovenel anba chèz la. Nèg yo nan machin yo, Jovenel nan kòf la. Jovenel pran yo, pran yo, pran yo, pran yo, pran yo. Pran yo, pran yo, pran yo, pran yo, pran yo. Jodi a se batay. Jodi a pa gen nèg ki ka kanpe pou ap fè nou pè. Pa gen batay. Si ayè. Ayiti, li pa yon boutik. Ayiti yon peyi, Ariel pa ka pran l an otaj. Jodi Ariel, pa bay, pa bay Ariel, pa bay. Jodi a, Jovenel Moïse, li nan lari, n ap di pèp ayisyen, dyaspora, lanse mouvman nou nan entènasyonal la. Batay li ye tonton. Prezidan, zonbi prezidan ap avanse nan kafou, l ap avanse nan kafou akonpanye papa l. Papa l akonpanye l, papa prezidan akonpanye l, papa prezidan akonpanye l, avanse, avanse, avanse dèyè prezidan, dèyè zonbi prezidan Jovenel Moïse, papa prezidan akonpanye l. Papa prezidan akonpanye l pou l chache jistis. Se papa On lòt biten pou Ayiti! On lòt biten pou Ayiti! Nou di jodi a nou santi nou fyè pou Kongrè entènasyonal la ki foure bouch, ki ede nou nan ankèt la, n ap voye mèsi pou yo. Asasen yo! Asasen yo! E pou kontra yo fini! Nou pral koupe kontra yo! Apati de jodi a, nou koupe kontra! Nou koupe kontra asasen yo! Nou koupe kontra asasen yo! Nou koupe kontra asasen yo! Asasen yo nou chase yo nan peyi a! N ap chase yo! Al chache mennen ban mwen, al chache mennen ban mwen, se vye granmoun nou nan ka travay ankò. Al chache mennen ban mwen, se ban mwen, al chache mennen ban mwen, al chache mennen ban mwen, se vye granmoun nou nan ka travay ankò. Al chache mennen ban mwen, nan men ban mwen, al chache mennen ban nou, al chache mennen ban mwen, se vye granmoun nou nan ka travay ankò. Al chache mennen ban nou, al chache mennen ban nou. Jodi a, nou santi nou fyè devan mikwo laprès avèk zonbi prezidan Jovenel Moïse ki akonpanye a tout papa li pou l pran lari, pou l avèti ke li menm se li k ap chache jistis tèt li. Paske jistis Ayiti a, l pa kwè ladan l. Li ap voye yon gwo remèsiman bay Kongrè ameriken jounen jodi a ki pran yon desizyon, ki sòti yon lwa de 90 jou, fòk gen tout bòn enfòmasyon ki sa k te pase nan nwit 6 jiyè pou antre 7 jiyè 2021 an. Enben jounen jodi a nou menm nou di, nou wè tout entimidasyon sa yo, nou p ap pran ladan yo, kote asasen kriminèl yo ye, e kounye a yo vin pi mechan. Pandan ke yo wè yo vle rive sou yo, yo vin pi mechan. Enben se byen konte, mal kalkile, n ap di kominote entènasyonal la pa regrèt travay sou rezo sosyo, ede nou mande jistis prezidan Jovenel Moïse. Jodi a nou santi nou fyè lè nou wè zonbi a pran lari devan lakay li nan Pelerin 5, akonpanye a papa l pou l al chache jistis li. Enben zonbi a tou, l ap ret tann sipò entènasyonal la, l ap ret tann sipò dyaspora a, ki se dyaspora a ki kanpe sou tout rezo sosyo k ap pwomne jistis, jistis ansyen prezidan an. Jodi a, Jistis! Jistis! Ansyen senatè John Joël Joseph, Misye se yon eleman enpòtan nan kad ankèt sou asasina prezidan Jovenel Moïse lan. E n ap di entènasyonal la, non sèlman nou felisite FBI pou ansanm arestasyon an seri sa yo k ap fèt Ozeta, k ap fèt nan tout mond lan, men jodi a, kisa ki enpòtan pou nou? Wi, John Joël Joseph enpòtan, men Ariel Henry se yon pyès enpòtan li ye tou. Ariel Henry bokou pi enpòtan nan asasina prezidan Jovenel Moïse lan. Jodi a nou mande entènasyonal la, menm jan yo mare John Joël Joseph, yo mare Ja, yo mare Palacios, men n ap mande entènasyonal la pou yo vin pran Ariel Henry. E Ariel Henry pa gen dwa ekstrade al Lèzetazini. Ariel Henry dwe rete nan penitansye pou ti moun ki te vòlè ti poul, ti gode, ki te vòlè ti telefòn, ki kondane, ki gen 20 an, 30 an nan penitansye. Se moun sa yo ki pou kale Ariel Henry lè l rive nan penitansye nasyonal. Jodi a la, nou mande entènasyonal la, kèlkeswa moun li ye a, kèlkeswa chapo l genyen, kèlkeswa kostim, koulè l genyen an, depi l enplike nan asasina prezidan Jovenel Moïse, se mache pran yo, mache pran yo, mache pran yo, mache pran yo. Jodi a ankò, jodi a ankò, nou wè kijan nèg yo, yo asasinen prezidan. Non sèlman lè yo fin asasinen prezidan, se menm yo menm k ap vin fè chwa pou nou, pou yo pwopoze nou prezidan, pou nou al vin gen prezidan pwovizwa. Pèp ayisyen an di pa nan prezidan pwovizwa. Aktyèlman, n ap kriye jistis, n ap kriye jistis pou prezidan nou an, ke nèg yo te asasinen. Si Etazini mete avèk lòt nasyon ta vle sipòte nou nan mete yon komisyon pou fè eleksyon, n ap asepte l. Afè moun ap moute nan Lwizyana pou yo di yo pral fè akò Lwizyana pou yo vin pwopoze nou prezidan pwovizwa, nou menm nou di nou pa nan prezidan pwovizwa, nou la pou yon komisyon 120 jou pou reyalize eleksyon nan peyi Dayiti pou tout asasen kriminèl sa yo al anba kòd ki te touye ansyen prezidan. Ou pa wè se menm nèg ki tiye prezidan Jovenel Moïse yo, se yo ki fòme akò yo? Se menm moun ki te nan asasinay la, se menm yo menm k ap bat zèl kat yo anba tab pou yo file. Men jounen jodi a ou wè Reginald Boulos kanpe de lwen, l ap finansye mouvman pou akò Louisiana. Lè w gade pou wè menm moun ki te la, ki t ap finansye mouvman asasinay prezidan, se menm yo menm ki dakò pou Fritz Jean Alphonse vin prezidan peyi, prezidan pwovizwa. Nou menm, pèp ayisyen an, nou kanpe, nou revòlte, nou pa nan prezidan pwovizwa, nou pa nan tranzisyon, nou pa pran tranzisyon dezè. Pou mizè n pase. Sa Gérard Latortue fè nou pandan 2 zan, tiye malere malerèz anndan geto, tiye frè n ak sè nou. Jounen jodi a, èske nou menm nou ka asepte pou menm nèg sa yo vini nan figi nou, vin di yo pral vin jere yon tranzisyon 2 zan pou vin fini avèk tout richès peyi a, pou vin fini avèk tout ti min peyi a, tout vye kontra k te siyen, se nan tranzisyon yo siyen. Lè w gade 1 an Privè, tout vye kontra t siyen se sou 1 an Privè avèk Boniface, Gérard Latortue. Jodi a, pèp ayisyen an kanpe l di l pa nan tranzisyon. Nou di Nasyonzini, aba tranzisyon, nou di Nasyonzini, si nou pa ta vle pou nou gen pwoblèm a Nasyonzini avèk Core Group, si Core Group di l ap ede nou, pa kite nèg yo k ap pote ti zèl kat yo anba tab, k ap vin di nou men ki chwa pou yo fè pou yo vin enstale moun nan an Ayiti kòm prezidan. Nou gen yon sèl objektif, reyalize eleksyon pou nou gen moun, pou nou mete yon komisyon onèt ki ka reyalize eleksyon ki ka ba nou jistis prezidan Jovenel Moïse. Se yon prezidan eli ki ka ede nou avanse avèk ankèt la, ki ka ede nou jwenn jistis prezidan Jovenel Moïse. Nou pa kwè nan tranzisyon, nan mèsenè, oligak kowonpi sa yo ki ap gen zèl kat yo anba tab, ki kwè ke nan Fritz Jean ki ka vin koupe, ki ka vin koupe rache pou yo, vin fè yo pi milyonè, vin fè yo pi avanse nan zak asasinay nan peyi Dayiti.